K ap swiv live sa jodi an, kòm nou konnen, IFSI toujou la, nenpòt ki update ki genyen pou m pote l ba ou. E osi pou nou kapab kontinye akonpanye nou, espesyalman nou menm e frè avèk sè nou yo ki pa bò isi nan peyi Etazini, e espesyalman nan moman difisil ke nou konnen ke n ap viv avèk nouvèl administrasyon sa ki an plas la. Donk, se Doktè Gabo, nou konnen ke lè m pa vini, sa pa vle di ke m bliye nou. Lè m pa vini, se paske m bezwen asire ke m jwenn tout sa k posib e imajinab ki enpòtan pou nou menm, pou m pote pou nou avan ke m vini. Donk, nou resevwa anpil tèks. Doktè Gabo, kote w ye? Nou pa tande w. Nou la, kòm nou konnen n ap travay di di pou nou menm, maten, midi, swa. E vandredi yè la, nou te fè yon gwo senpozyòm ki bon te reyini anpil lidè nan kominote an, ke se Ayisyen ou pa Ayisyen, se yon fason pou ke nou kapab debat lide sou kòman èske nou kapab kontinye ap sipòte kominote nou an malgre tou sa k ap pase an. Donk jodi a nou vini, se pratikman ban nou kèk ti update sou sa k ap pase nan Washington, paske nou konnen aktyèlman nou oblije ap swiv de prè nouvèl k ap soti de Washington yo pou ke nou kapab kontinye enfòme yo. Jiska prezan, m te kapab di, bon nouvèl, se ke jiska prezan gen anpil nouvèl yo, yo still nan tiwa Washington, malgre yo nan nouvèl, men yo poko de miz, yo poko an aplikasyon. Se sa k fè nou di bòn nouvèl kanmenm, men nou konnen ke to ou ta, yo kapab oblije soti deyò, yo kapab pase an egzekisyon, men nou vle si ke w konprann kote nou ye ak kote nou pa ye. Depi semèn dènyè, kòm ou konnen, genyen yon, nan nouvèl la, gen memo ki bò ke administrasyon sa a ap pwopoze, nou vle di pwopoze sa ke nou rele travel ban sou yon pakèt peyi, don Kiba e Ayiti fè pati de peyi sa yo ke li pwopoze pou l mete sa k rele travel ban. Nou konnen ke travel ban nan se pratikman, it's almost like yon, e pa entèdiksyon non, yo bay restriksyon sou kijan moun ka rantre, sòti de Ayiti vè Lèzetazini ou de Etazini vè Ayiti. Donk, se yon pwopozisyon ke li ye, men l poko de manyè ofisyèl. Sepandan, nou tande tou nan nouvèl yo, se ke gen anpil moun k ap vwayaje kounye a, ke yo, malgre ke yo gen rezidans, malgre ke yo gen papye, etsetera, yo kenbe yo nan èpòt yo, e gen ladan yo tou, yo fouye yo, epi yo voye yo bak nan peyi kote yo te sòti. Sa vle di kisa? Sa vle di ke aktyèlman, malgre ke lwa sa a, I mean, memo a, se yon memo li ye, paske tan ke li pa ko ofisyèl, li still rete nan nivo memo, li pa ta sipoze nan ranfòse o nivo de aplikasyon. Sepandan, nou toujou di ou, nan moman difisil sa yo, li enpòtan pou ke ou aji avèk pridans. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si ou Ozetazini e ke ou bezwen vwayaje pou ale an Ayiti, li enpòtan pou konsilte avèk de moun ki, m te kapab di ki fò nan matyè la, pou eksplike kòman sitiyasyon ye avan w deplase, pou ki rezon nou pa ta renmen w deplase, epi lè w retounen pou ke yo kanpe w nan èpòt la. Se nan sans sa, pa egzanp, nou nan wikenn nan la, nou te rankontre avèk anpil moun ki te fè demann de vwayaj pandan ke se sou TPS yo ye, yo te fè demann d'autorisation de voyager. Gen ladan yo ki resevwa otorizasyon an, epi y ap poze kesyon, èske wi ou non, èske yo kapab vwayaje? M te kapab di w, swivan tout enfòmasyon ke nou genyen, si ou sou TPS e ke w se de, ou fè demann de vwayaj pou ale an Ayiti, m t ap konseye w, omwens ke, amwens ke se yon moun ke si w rive an Ayiti, se ou menm ki pral sove moun sa. Konprann sa m vle di w la? Pou m ta konseye w pou deplase. Men si se pa ou menm ki pral ba moun sa yon piki oubyen yon konprime pou sove lavi l, e ke sa w kapab fè a gen yon lòt moun ki kapab fè l, m ta prefere di w ke pa deplase pou le moman, paske li pa pridan, paske lè w sòti, ou pa konnen si w ap ka rantre. E sesi m pa di pou tout moun, gen yon seri de, se kòm nou konnen, sitiyasyon sa se toujou ka pa ka. Sa pa vle di ke moun pa vwayaje an Ayiti kounye a. Vwayaj, gen anpil moun k ap antre de Ayiti à partir du Nord, ki rantre Ozetazini san okenn pwoblèm, paske kòm mwen di yo, se yon memo. Sepandan, espesyalman si w se TPS resipyan, risk lan on ti jan bokou pli elve. Se sa ke m pa ta konseye w pou deplase si ke l pa ekstrèmeman nesesè pou ke fè sa. Menm pou ou menm ki gen rezidans, kòm ou konnen, e se sa m t ap di depi lontan, e dèfwa gen anpil moun ki di, oh, m gen rezidans, oubyen m se US citizen, mwen egzan. E malerezman, konjonkti aktyèl lan pa mete pesonn moun, pa bay eksepsyon a pesonn moun, paske depi se imigran ke w ye, depi se nwa ou ye, espesyalman depi w soti nan yon seri de peyi tèl ke Ayiti, risk lan vin yon ti jan pli elve. Men ankò, kòm mwen toujou di w, nou pa vle panike w, nou pa di pou pa deplase, si w oblije, men toujou konnen avan ke w deplase pou pran tout prekosyon posib, mezi posib pou ke ni rantre w ni sòti w pa poze pwoblèm. Youn nan bagay ke ki enpòtan pou nou konprann se ke nan telefòn nou, e telefòn se yon bon zouti de kominikasyon li ye. Sepandan, gen yon seri de imaj, gen yon seri de foto, gen yon seri de videyo, fò w asire w ke avan w deplase ke telefòn ou clean, paske youn nan ka ke nou genyen, se ke youn nan moun ki te vwayaje nan youn nan peyi ke nou pa bezwen site kounye a la, gen yon seri de foto li te gen nan telefòn li, se akoz de foto sa yo ke yo wè ki fè ke yo te oblije kenbe l, yo retounen l nan peyi l. Sa vle di ke moman aktyèl la se moman pou w oblije aji avèk anpil pridans, ki ba w ke gen yon seri de foto si pa nesesè, pa kenbe yo nan telefòn ou, yon seri de videyo pa kenbe yo nan telefòn ou, even yon seri de konvèsasyon pa kenbe yo nan telefòn ou, paske si jamè w ap vwayaje e ke yo sezi telefòn ou, se youn nan premye bagay ke yo fè trè souvan, si yo pran w, yo tou pran telefòn nan, paske se nan telefòn nan ki gen tout enfòmasyon ke yo bezwen yo. So li enpòtan pou nou pridan, pou nou fè prekosyon, pou nou pa oblije, ou konprann, mete tèt nou nan de sitiyasyon ki pa dezirab. Lòt bagay ke nou te toujou di w depi ankò an tèm de memo, se ke nou te eksplike nou ke gen memo ki te gen rapò avèk tout moun ki rantre nan CBP One oubyen nan CHNV, sa nou rele pwogram Biden nan. Ankò yon fwa, jiska prezan memo a poko janm pase an egzekisyon pou ke li vini tounen yon sa k rele yon executive order. Se sa k fè nou di w, pandan ke ou gen ti moman sa a, e tout sa w gen pou fè an tèm de rankont avèk yon avoka, l enpòtan pou fè l, pa pèdi tan, e oubyen vin al nan yon òganizasyon e kominotè tèl ke IFSI ou kèlkeswa kote w ye, ale, ou di mwen vini online pou pran enfòmasyon, pandan ke w gon ti tan sa a, ke yo poko pase de memo ki te deyò yo, ki ba yo di, si memo sa yo sòti, yo pral freeze tout nouvèl aplikasyon, ou pap ka mete anyen, e ke ou pap ka gen dwa avèk tout sa w konnen benefis yo, pandan ke li still nan faz de memo, li poko rive nan executive order, so li enpòtan pou tout sa w gen pou fè pou mete lakay ou o pwòp, pou mete devwa o pwòp, pou se pa lè la, lè lè a rive pou di, oh m pa t konnen. Paske nou toujou di, swiv live nou yo, swiv konsèy nou ba ou yo, paske li enpòtan pou ke ou toujou prepare w. Nou toujou di w pa bliye kontinye mache avèk Know Your Rights card ou yo, paske nou fè videyo yo pou ou, tout videyo yo online, yo nan YouTube channel, yo nan Facebook, kèlkeswa kote w ye, li enpòtan pou w ale back pou swiv tout videyo yo, tout konsèy nou ba ou yo pou w kontinye swiv yo, paske se de konsèy salitè ki kapab ede w pou ke w pa fè fas avèk difikilte. Dènye bagay nou vle di w se moman sa a se moman pou antanke kominote pou nou vin ansanm. Se youn nan moman pa egzanp nou vle fè apèl a tout lidè relijye nou yo pou ke nou kapab rankontre avèk kongregasyon yo, pou nou gen chita pale, kòman èske nou pral òganize nou antanke kominote pou ke nou kòmanse panse non sèlman avèk pwoteksyon, tout lidè relijye m yo pa egzanp, e mwen di nou videyo ke nou genyen sou Know Your Right. Know Your Right, non sèlman pou ou menm antanke manm de kominote, men osi pou ou menm antanke paran ki gen timoun, men ou menm tou antanke lidè relijye. Si jamè ke ou ta genyen yon vizit de ICE nan legliz ou, kòman èske ou kapab pwoteje kongregasyon ou yo? Sa vle di ke dènyèman nou te fè senpozyòm nan, nou envite anpil lidè relijye, malerezman yo pa t kapab la, men nou ta renmen pou ke chak gwoup yo kòmanse panse a kijan ke nou kapab vini ansanm pou ke nou fè dè seyans pou ke nou edike kongregasyon nou yo sou dwa yo, kijan pou yo pwoteje tèt yo, kijan pou pwoteje timoun yo, ou menm antanke lidè, si yo vin lakay ou, nou gen yon seri de videyo n ap fè just pou legliz sèlman, si yo vin nan legliz la, kisa w kapab fè? Men lòt bagay ke nou ta renmen nou fè, se kòmanse panse kòman èske nou n ap build kominote nou o nivo ekonomik. Paske youn nan bagay ki enpòtan pou nou konprann, malerezman, se imigran ki depanse plis lajan ki pa nesesè nan ekonomi an. Sa vle di kisa? Sa vle di ke anpil gwoup yo, yo konnen valè lajan yo. Lè yo travay, yo konnen sa sa vle di pou yo save, yo konnen sa vle di pou envesti. Nou menm trè souvan, ou jwenn nou, se plis de bagay ki pa, ki fitil, ke n ap lage lajan nou, n ap jete lajan nou ladan l. Sa vle di kisa? Antanke kominote, se le moman reflechi. Kòman pou nou monte biznis ansanm? Kòman èske pou nou evite de depans ki fitil? Mwen di nou pa egzanp, e lè w rive nan yon kay, pa egzanp, ou wè yon sèl grenn moun gen 10 pè tenis, 20 pè soulye, 30 pè valiz, konbyen e fo cheve, etsetera, etsetera. Se de depans ki p ap mennen okenn kote. So li enpòtan antanke lidè kote nou ye, pou nou rankontre avèk kominote a, pou nou di, olye n ap depanse lajan sa yo, Èske nou kapab mete yo ansanm pou nou fè yon biznis? Paske pou le moman aktyèl, youn nan modèl ke n ap eseye ede kominote a pou n ap pwomote se o nivo de kowoperativ. Paske lè w gen kowoperativ, menm lòske w ta pèdi e pèmi de travay ou, antanke yon moun ki envesti nan kowoperativ.